Hello guys, sa kap fèt? Se sa tou nèf enfo. Deja ou konnen chanèl sa, se chanèl pou aprann sa ki gen rapò ak teknoloji, mizik epi kilti. Jodi a nou pote pou ou tout sa ou dwe konnen sou Salomon Lira ke nou rele Salil, atis pa w la. Salomon Lira fèt le premye septanm 1992 nan Petyonvil. Marye le 18 desanm 2019, atis la ap viv Repiblik Dominikèn, madanm li menm ap viv Kanada. Daprè yon gwo jounal nou gen nan peyi Dayiti, atis la ta parèt pou la premyè fwa nan lane 2016 nan lekòl Notre Dame du Perpétuel Secours, Les Frères Augustins, e youn nan pi gwo lise nou gen nan peyi a ki se Lycée National de Pétion-Ville. Sou sa ki gen rapò ak vi prive atis la tankou èske li gen pitit ou pa, sa a nou pa konnen l paske li pa bay twòp detay sou dosye sa a. Pou sa ki gen rapò ak talan atis la, li se yon chantè, yon pwodusè, yon coach vokal, li jwe batri, li jwe pyano, li jwe gita bas e ak anpil lòt enstriman ankò ke nou pa site la. Jan nou sot di l deja, atis la ta fè premye aparisyon l nan lane 2016. Gran piblik la ta pral fè konesans avè l nan lane 2020, kote ke l te òganize yon gwo konsè nan Petyonvil 24 desanm 2020, e l te sezi wè kòman piblik la te akeyi nouvo albòm sa ki titre Temwanye. E mwen menm pèsonèlman mwen kapab di Salomon Lira se youn ki pi konn chante nan sektè evanjelik la. Sa se kèk lis atis Salomon Lira featuring nan sektè evanjelik la. Rosna Jocelyn se youn nan vokalis ki featuring avèk Salomon Lira. Si nou tap fè yon lis, nou te kapab mete l pami moun ki pi konn chante yo nan sektè evanjelik la nan vwa feminin yo. Salomon Lira pa sèlman featuring avèk atis evanjelik, men li travay avèk yon pakèt lòt atis ki nan sektè sekilye oubyen sa nou ta kapab rele sektè payen an, tankou Baky, yon pakèt lòt atis ke nou pap site. Dènyèman nou kapab wè li tap travay vokal ansanm avèk Blondedy Ferdinand, kote sa te fè anpil pale. Wi frè Gab, mesye sa a nou pa bezwen pale anpil depi w wè ou gentan wè kiyès ke nap pale. Se youn nan nèg ki mete anpil pale anpil nan etchenmay la. Gen moun ki di li pat sipoze ap chante legliz, li te sipoze nan pati sekilye a pou nou te kapab wè devan ki atis li te kapab kanpe. Yo konpare l avèk Wendyy pafwa, men nou pa kanpe nan bò sa paske frè a bon kote l ye a. Wiliadel Denervil se yon bèl vokalis ki chante ansanm avèk Salomon Lira nan yon mizik ki titre M sispann viv pou mwen kounya m ap viv pou ou. Daprè rechèch ke nou fè, yo ta ka di nou atis sa se kouzin Salomon Lira. Wi, se kouzin Salomon Lira. Selon bèl atis anpil nan nou renmen tande ki fè yon pakèt yon pakèt bèl moso mizikal. Pa ka bliye Loutchina Decius, se youn nan bèl vokal ki featuring ak Salomon Lira. Mwen pap fè pwopagann pou Salomon Lira, men li lè li tan pou nou kòmanse apresye pwodwi ke nou gen lakay nou. Waww! Jan m tap di l talè a, gen yon pakèt moun ki pat janm rekonèt atis la. Yo te sèlman wè l ap chante, men yo pa janm konnen ki gwo travay ke l ap fè anndan etchenmay la. Malgre tout travay Salomon Lira gentan fè nan sektè mizikal ayisyèn nan, sa pa enpeche ke anpil moun pat janm konnen l. Ebyen se nan mizik sa, You Can Do It, kote atis la fè yon gwo travay avèk jèn atis sa kap devlope nan fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, ebyen gran piblik la vin ap poze kesyon ki moun ki Salomon Lira, kiyès atis sa ye? Ebyen nou pral kite w viv mizik sa yon lòt fwa ankò ki genyen plizyè milyon views nan yon ti kal tan. Ou rive twò lwen pou ta.